kisa ki rive, ki bò ou reli, jwenn orijin li. Mwen se yon moun ki leve nan katye popilè, kòmsi, quand j'étais gamin, manman m pa t vrèman gen mwayen pou l te rete nan les beaux quartiers, tout sa. Mwen te leve Avenue Pouplard. Se yon zòn kòmsi ki yon ti jan, m p ap di de non dwa, men yo klasifye kòm geto. Te gen yon pakèt bagay, moun yo te toujou ap joure, fè zen, gran zen, lè m di w zen an, kòmsi kraze boutèy, fè zen a 2 zè di maten vin fè gran kòwòt. Moun yo ap fè zen, bagay sa yo. Mwen menm, ou konnen yon timoun, mwen menm la, m ap anmagazine tout bagay sa yo. M ap anmagazine yo. W ap viv yo. M ap viv yo. Epi, wi, se tankou w ap anrejistre. M twouve ke se te de la poésie ke tout bagay sa yo te ye. Gen de istwa, si m ta rakonte yo nan yon videyo, y ap di konsa, bon, oke, se syans fiksyon, se fiksyon ke w ap rakonte nan videyo a la. Ba nou youn nan istwa sa yo. Wi, ou mèt ba nou youn nan istwa yo. Pa egzanp, gon madanm ki te vin touche lajan ka yon lòt. Madanm nan vini a 2 zè di maten, ou konnen, 2 zè di maten, li parèt avèk yon sak boutèy, yon klòch nan men l. Yon sak boutèy, yon klòch nan men l, li di ke l ap sone klòch, l ap kalonnen boutèy. L ap leve moun nan katye a. Epi lè l ap fè zen, sa k pi bèl la, madanm nan di Kori, Wè cheri, m pral fè yon gran kòwòt ansanm avè w la. L ap fini a 4 è di maten.